Onè respè la sosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo a. Jodi a se yon bèl, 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 bèl jounen, tout moun soti, tout moun nan pak ap pwofite de bèl tanperati sa, pwofite de la nati tou, malgre se pa sa n ta renmen, se pa sa l ye, men kanmenm nou soti nou pran avantaj de sa. E sou nòt sa, m swete, m ap di anpil bon enèji, anpil bon vibrasyon, lanmou, fòs, kouraj pou tout moun k ap lite, ki konprann nan kisa nou ye la. Jodi an m fè videyo an, li gen sitou pou l wè avèk sa k ap pase nan peyi an. M kwè sa fè on semèn, wè, sa fè on semèn. E jodi an, depi yè, jodi an nou leve, se dezas total nan peyi an. M konnen pou anpil moun, li dekourajan, pou anpil moun, li fistre, se pa yon sitiyasyon ki plezan. Men, sa mwen ka di nou, se ke pa dekouraje. E si n ap gade sou rezo sosyo yo, gen anpil moun tou ki ap mande èd, ki ap sipliye, silvouplè, ede Ayiti. Mwen menm, se pa èd, se pa sipliye n ap sipliye pou Ayiti. E sa k pa konprann yo, n ap sipliye, n ap mande èd paske tout sa k ap rive la, se te yon ajanda pou nou te rive nan nivo sa, egzakteman, pou n ap mande èd, pou nou twouve kòmsi nou enkapab, nou enpwisan, nou initil a pwòp tèt nou nan yon sitiyasyon, nou vilnerab, fò nou mande èd. Sa k ap planifye an t ap planifye pou nou rive la. Se poutèt sa, moun ki konnen, n ap konnen se pa èd pou nou mande. N ap konnen se pa èd pou nou mande. Men, kòm yo lave sèvo nou, yo jwe avè nou, yo manipile sitiyasyon devan nou, li parèt sa, men se pa sa vre. An reyalite, nou ta dwe ap mande. Nou pa t ap dwe ap mande, non. Nou t ap sipoze ap òdone, kòmande yo pou nou di konsa ke apati de mentnan, nan sa n ye la, nou pa nan ankenn kòkòt a figawo oubyen ankenn zanmitay avèk kominote entènasyonal lan. Paske ou mèt tande tout bagay, sa k ap pase la jodi an, malgre nou wè se yon bann Ayisyen ki sou pouvwa, se yon bann Ayisyen k ap egzekite, jan mwen di nou an, de gouvèneman avèk tout dirijan, moun ki okipe pòs nan peyi an, de gang, de ajan doub, mete tout ansanm, 97 pousan nan yo se moun ki ap travay pou mèt yo, se moun ki ap egzekite travay kolon yo, se moun ki ap egzekite travay pou kominote entènasyonal la. Menm lè yo gen tit, se de jan ke yo voye al etidye, yo fòme yo, yo mete yo nan de pozisyon, yo mete yo nan de pòs, yo konn poukisa. Se jis, se yon bann pyon yo mete ki pou egzekite travay yo. Si nou vle chanje Ayiti vre, fò nou pran yon desizyon kote pou nou di konsa ke nou pa nan tout pèkmèl meli melo avèk fòs entènasyonal la, paske nou ka rezoud pwoblèm nou. E nou ka mete yon lòt estrikti ke kèlkeswa moun k ap pran pouvwa apati de mentnan, nou deklare ke yo sipoze gen yon manda nan men yo pou yo ale sèvi peyi a, e an menm tan tou pou yo genyen, kòman m te ka di sa, yon kontra de gon bwa kale. So, yon moun ou ale, ou fè travay ou, se oubyen ou satisfè, oubyen ou fè le mye ke w kapab, sa va, men a nenpòt moman tou, ou fè travay de trayizon, ou trayi peyi an, bwa kale, se tou. Sa vle di ke jodi an nou nan yon sitiyasyon, pa mete nou ajenou. Si te avan, m t ap kòmsi, m t ap vrèman fistre, m t ap strese, m t ap dezespere. Men non, mwen konnen. Paske an depi de tout sa k ap pase la, an depi de tout sa k ap pase la, m te mete yon pòs sou paj mwen, bon, paj pèsonèl mwen. Jan m di an, se kòmsi Ayiti ap fè yon operasyon, li a 97 pousan prèske fini. Men 3 pousan ap pi terib. E se la ke nou ye jodi an. Se la ke nou nan 3 pousan. Sa vle di ke menm lè nou konsyan de soufrans Ayiti, li fè nou mal, men nou p ap dekouraje. Paske nou pi pre, Ayiti pi pre ke li pi lwen. E menm lè y ap fè tout sa y ap fè an, tout se mannigèt. Paske sa k pou fèt la, l ap fèt kanmenm. Ayiti p ap peri, Ayiti ap soti nan sa l ye an. E kèlkeswa plan y ap fè la nan moman, pa gen anyen pa gen anyen ki ap mache an favè yo. Tout plan yo ap echwe. Tout plan yo ap echwe, a tèl pwen ke tout sa yo fè ap tounen kont yo. Wi, lè n ap gade l o pwendvi kòm diplomatik, tou politikman palan, nou dezespere, nou pa wè. Men, nan lòt sans lan, kwè m si w vle. Yo echwe, yo deja echwe. Yo deja echwe. Jan nou di, jan m te di l deja nan yon videyo oparavan, y a plein de choses, kòmsi gen anpil bagay ki deja pase dans l'invisible. Men se jis ke vizibleman, se kòm, jan m di an, le 3% ki rete an, li ase turbulant. Li vrèman, li pi di, men se si ke Ayiti ap soti nan sa l ye a. Jodi a, gen anpil moun tou ki ap pede pale, ap di, oh, peyi a rive la, tout moun nan tout sektè, nan tout domèn ap pale. Gen ki pa pale tou. Men se ke tou, pandan Ayiti nan sa l ye la, gen anpil nan nou, nou p ap vin pran pòz ke nou sansib, nou p ap vin pran pòz ke nou pa konprann, paske nou tout koupab, nou tout kontribye nan sa ke Ayiti ye jodi a. Lè n ap gade gang yo, m ap gade gang yo, se yon bann ti gangster m ap gade. Men an menm tan tou, si n poze tèt nou kesyon, nou bliye, si nou fè yon ti rechèch, kote gangster soti? Kiyès ki t ap pwomote gangster ban nou? Kiyès ki pote gangster ban nou? E kiyès ki pote l ba jenès lan? Nou pa pral pase akote, paske m di nou, nou nan yon moman kote nou dwe pran konsyans. E vle pa vle, n ap oblije pran konsyans, paske tout bagay pral la nan figi nou. Nou ap oblije pran konsyans. Tout moun, konpòtman, lè n ap gade sosyete nou gen jodi an, se pa nou menm, se pa reflè nou, fò nou ka avwe l. Se pa reflè nou, men an menm tan tou, kote nou jwenn sa n ap pwomote an? Kiyès ki pote l ban nou? Kiyès ki pwomote l ban nou? Kiyès? Si nou chache, n ap wè kote sa soti. Se menm jan m toujou di, gon pwovèb afriken ki di konsa ke lè w manje, lè w pede mache manje ka moun, ou ramase tout mès ka moun. Se la menm choz, nou gon sosyete nan tout domèn, nan tout sektè, nan tout sektè nèt. Nou mache ramase tout vye mès, tout vye defo. E jodi an, apa li, apa li. Nou soti nan idantite nou, nou soti nan kilti nou, nou soti nan koutim nou, nou soti nan tout sa gen pou wè ak kilti nou, ak koutim nou, avèk idantite nou, tout sa gen pou wè avè nou, nou ekate nou de yo, epi n ap kopye tout bagay. E jodi an, men sa l bay, men sa l bay. Jan m di an, nan tout domèn, o pwendvi de tout bagay, gen anpil nan nou ki tèlman ramase, kopye, triye, ramase anba bouch, menm jan nou pote pèpè nan peyi an, se kòmsa tou nou pran yon bann filozofi, yon bann, kòman m te ka di, filozofi, ideyoloji, nou pote nan peyi an, konpòteman ki pa nou, e li bay sa l bay jodi an. Sa vle di ke tout moun koupab, pa vin pran pòz nou la. Sa k bèl lan, se ke mwen p ap dekouraje, ankenn moun pa sipoze, vrè Ayisyen pa sipoze dekouraje. Paske nan moman la, zansèt nou yo, lespri zansèt nou yo pi vivan ke nou panse. Pi vivan ke nou panse. Batay sa nou ye la, pa panse se o pwendvi politik, diplomasi e tou sa ke n ap ka soti ladann. Se pa vre. Li se yon bagay espirityèl. Li se yon bagay espirityèl e zansèt nou yo, fòs espri zansèt nou yo ladann. E se sa ki ban m asirans, se sa ki garanti m ke n ap soti ladann. Men si se te pou o pwendvi politik, pou nou wè jan bagay yo ye, nou pa t ap janm soti ladann. Jodi an, tout moun ap ekspoze, ke nou vle, ke nou pa vle, tout moun konprann egzakteman jwèt k ap pase a. E si n ap gade egzakteman tou sou sa ki pase depi, je pense que ça fait une semaine, depi la semèn pase, se kòm, se tèlman klè, se, comment je pourrais dire? Li tèlman klè devan nou ke se yon bagay ki byen òganize. Se kòm, fò nou ta nayiv anpil pou nou pa ta konprann sa k ap pase la. Mwen menm, si gon bagay m ap di nou, se ke pa fè ankenn moun konfyans. Pa fè ankenn moun konfyans. Si n ap sove Ayiti, pa gon kesyon de atachman, an kesyon de être émotionnel, atache avèk moun, fè tout moun konfyans. Non, piga nou fè ankenn moun konfyans. Sèl sa k pral mete yon moun deyò, ki pral etire yon moun pami lafoul, sa pral depan de zak yo. E nan moman sa, kèlkeswa sa tout moun fè, tout moun ap devwale, ekspoze. Pa gen ankenn anyen ki k ap ret sekrè ankò. Paske nou nan tan de revelasyon. So, sa vle di ke anpil moun n ap pede rele de revolisyon, nou bezwen moun, pa kouri, pa kouri emosyonèl, ap chwazi, paske nou pa dwe fè ankenn moun konfyans. Paske tout moun ki la ap travay pou mèt yo. Sa vle di ke jiska jounen jodi an, lè nou wè tout gang yo jan yo mete tèt yo ansanm. Men pa bliye te gon lè oligak yo te lage on voice deyò. E sa yo di jodi an, se sa k ap fèt. So lè gang yo ap pale, yo gen pwoblèm a Leta, se pa vre. Yo sèlman ap fè travay oligak yo. Oligak yo osi ki se on chèn ki travay trè, trè pwòch avèk kominote entènasyonal lan. Sa vle di ke nou kòmsi bagay yo mawonnen. E jan m di an, tout moun ki nan gwo pòs yo, se de jan ke yo fòme, yo mete nan de pozisyon pou de rezon trè espesifik. Sa vle di pa fè ankenn moun konfyans. Pa fè ankenn moun konfyans. Men konnen tou, nan moman sa la, jan m di an, planèt lan ap shift. Gon bagay k ap pase nan atmosfè la, nan linivè lan. So, sistèm Matrix lan ap collapse, e tout sa, tout ti lòt ti sistèm li te bay nesans yo ap detwi tou. Sa vle di ke, m mèt di ou, lè an Ayiti, lè y ap touye yon poul, epi ti an dènye moman li bat, li bat, li bat anpil, men se paske li rive nan dènye souf li. Sa vle di ke se la sistèm nan ye. Tout tenten ou wè, paske yo awoyo, gen yon rezon pou sa. Paske lè yo rive, tan ekspirasyon yo rive. Sa vle di ke si nou te entèlijan, nou t ap ekate nou de sosyete a, de sa medya ap pede fè nou panse, panse pou pwòp tèt nou. Sa k ap fèt la, li se yon bagay ki fèt byen detèmine. Li fèt, yo voye sousou restavèk lan deyò pou limanite ka wè ke nou bezwen èd, epi yo pase lòd mete peyi an tèt anba, epi nou wè jan gang yo reponn pou yo reponn a travay mèt yo. Sa vle di ke an reyalite, tout moun sou blòf, men tout moun ap ekspoze, tout moun ap devwale. Ayiti p ap peri, Ayiti ap leve kanmenm, vle pa vle, vanjans ap fè. Onè respè, se sa n merite.